Tire zi a! Tire zi a! Tire zi a! Wè Jules vin kote w, hein? Oh! Tande, tande, tande. Kiyès ki pi kote la? M ap sèvi gran espri a, grand pwisans lan, sila ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye lamè a. Si w ka detwi Bondye k anlè a, Bondye m ap sèvi a, ou ka detwi m. Men si w pa ka detwi l, ou pa ka detwi m, Zimbabwe. Brimak! Son de Jezi! Hey! Sa k ap pase la? E mwen Zimbabwe a! E mwen Zimbabwe a! M poko wè w. M poko wè w. Si w ka detwi. Kote nou? W ap detwi frè Jules. Au nom de Jésus! Jésus! Merci Seigneur. Mesye, genlè, papa pa t ka regle anyen non. Anperè a kaka dèpè te t ap regle la, e gade kaka mesye. Farizyen, gen lòt moun ki konnen ki pi fò pase anperè a. Alanmèd a fout a fout a fout anperè a fout mwen menm tout pwoblèm fout bay bay sa vag. Mwen kite mesye. Enben farizyen, kòm ou di m bay vag, mwen m ap bay vag tou farizyen. Mesye ap pran pòz moun legliz la, mesye dyab li ye. Mesye konn manje moun wi. Tounen boule m te travay sa la. Farizyen, se pa jwe non farizyen. Anperè manke fè w manje nou la. An nou manke mouri la farizyen. Mwen m pa p ret la pou m ale. Anperè konnen nan bouda. An byen boule mwen, m mouri la mouri. M pa konn anyen. Pase la si m pa fè janm regle bagay sa. M soti zafè man mwen mesye. Eh. Bon m antre al pran anndan la. Oh, bon farizyen. Oh, ti gason m. Kòman w ye la? Oh, nou la wi. Kòman aktivite yo ye? Nou la n ap debat. Sa k pase menm? Ki bò vant ou isit? Monchè, ton farizyen, m vin la pou yon bi byen detèmine. E bi li ye menm gason m? E ou ka pale wi, m ap koute w. Bon, men sa k pase. Èske w sonje demwazèl ki t ap al nan dlo lè nou t ap pale dèyè a? Sara? Wi, wi. Ah, ti gomè. E ti gomè bout sak la. Sa nou te kwaze lè nou t al pran dlo, lè nou t ap pale avè l, t ap al pran dlo a. Ok, ok, m konprann. Sa k pase menm? E ou vin la pou li? Egzakteman. M te gen yon pale ke m te fè avè l, li te di m se kay paran l pou m t ale. Piske m konnen ou menm se moun zòn nan, m di m ap tcheke w pou w ka mennen m lòt bò a. Ah, kounye a la ou bezwen wè paran li? Egzakteman, paske m konnen se ou menm ki ka fè m jwenn li. Sa vle di la mwen menm la, ou vin mele m nan yon kondisyon ke m pa t menm konnen. Oh, ton farizyen, kòman sa? Nòmal, paske pou m byen di w, moun sa yo se pa moun twò kole dèyè m avèk yo nan moman an la. Paske gen de bagay ki pase, ki pa nòmal, ki fè ke nou pa nan pale, men m pa twò anvi esplike moun kisa. Ou di m konsa, ou bezwen ale kote bout zak. Kòm ke ou ka pa konnen kay la, mwen menm, m a prale, m ap moutre w kay kote l ye a. Men sèlman, m p ap antre. Pase moun sa yo lakay yo, m p ap antre. M te di sa menm kochon bourik, m p ap moute ade avèk moun sa yo. Kòman sa, ton farizyen? Jan w tande a. Bon, ou se yon moun ki respekte moun, yon moun, moun tout moun ou ye. Se paske m konnen m moun tout moun ki fè ke mwen menm, m pran daryè mwen, m mete li debò, m mete li sou kote. Paske gen de bagay avè w, moun ap fè avè w paske moun nan jije sou bon moun ou ki fè l ka vòlè. Sa fè mwen menm m di w m ap montre w kay la, men m p ap antre. E si w vle la, paske pil pale anpil la p ap itil nou anyen, wè se anndan la m ta pral antre. M al pran afè mwen, m ap tou kite pòtay la take, kounye a vin nou kontinye wout la pou m ka mennen w. Paske mwen m p ap antre. Li pa lwen la la? La tou pre a, pase nou rete tou pre a. Ann ale, avanse. Ou mèt pran devan, pran devan, pran devan. Granmoun pa mache devan timoun. Ok, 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 ok. Mwen menm Farizyen, tonèl leve devan, tonèl leve dèyè. Depi w moun chaje m, w ap jwenn. Ou te chaje, m ba w sa w merite. Enben, manman w pa ka sòti li menm pou l panse l ka fè tenten avè m. M ap demontre kiyès Farizyen an. Ou mèt de mèt, mèt de bra. Je vous demande passage. M vin chaje. Paske depi m bezwen fò m vin la. Bitasyon pa isit, se bitasyon pa m. M konnen yo di kote granmoun ye kay pa pran dife. Se poutèt sa m vin la. Pou yon rezon ki byen detèmine e byen esplike. Nou konnen deja. Ti bonòm nan, se pa mwen ki te anvi fè l, men l chache, li sipoze peye. Enben, manman li, e makomè Direzya a, li panse li ka fè revanch. Mwen menm m p ap detwi l non, paske li gen rezon l. Li gen rezon l. Depi l pèdi fò l chache. Menm jan tou si m te gen, m te pèdi m t ap chache. Epi m pa gen pwoblèm. Li pa t konn nan ki pitit li a te mouri. Mwen menm m p ap detwi l, men sèlman m ap mare tout bagay ke l pa ka wè limyè. M te montre w papa se nou fout granmoun. E nou granmoun pa bò isit. E nou gen. Depi w chache mò pou jwenn. Mwen menm, m konnen si w p ap mare. Mwen, mwen te konnen si w p ap mare isit, ou pa gen dwa wè fout ou anyen. Pou di nonm ou an. Ok. Makomè Direzi a. A nou de. Ke tout sa w fè parèt envizib devan w. Wi. Ke tout sa w fè parèt envizib. Direzi a. Direzi a. Direzi a. Ok. Konpè? Konpè Farizyen? Oh, oh, oh. Gad koze, mesye. Konpè Bouzak. Wi, konpè. Oh, oh. W ap fè on ti mache. Konpè, mezanmi. Apa medam yo pa pran lari avè w, yo kite w pou kont ou. Bon, konpè, ou pa sipoze. Ou konnen sante a pa twò bon. Ou pa ka pran lari pou kont ou. Monchè konpè, ou konnen depi granmoun bezwen. Ok, ok. Ou oblije soti kanmenm. Epi se pa tout wout w ap fè tou. M konprann. Ou mennen timoun dèyè w. Ok, m konprann. Wi, konpè m. Ou konnen. M konn mache, sa k pase menm? Monchè konpè, m gon bagay m te bezwen pale avè w. Se sa fè m oblije deplase la a. Ou pa di mwen de ki dosye non, pase depi w wè ou vin kote mwen la, se yon bagay ijan w genlè bezwen fè. Pase ou se yon nèg ou pa viv sante, swa w chwazi mache vin kote m, dèske ou bezwen m ijan. M ap tande w. Monchè konpè, frè Jil vin kote w, en? Oh, talè, talè, talè. Kiyès ou di vin kote w la? Frè Jil? Sa vin fè kote w menm? Monchè, frè Jil gon bagay li di w, en? Ah, mon konpè, ou sonje deja, bagay sa a te mete mwen avè w dozado, te mete nou nan dezinyon deja. Mwen m panse se kounye a, mwen menm, wè mwen avè w nou pa t ap pale non. Sa koz te di nonm nan te fè m voye pye m lakay ou. Men, kounye a se dòt bagay vin regle, m pa kwè ke ou ta vin la ankò ap lonmen non nan jounen m sa a bò isit la ankò. Paske mwen m pa nan dosye misye. Se pa pou menm dosye yo, konpè. Sa se yon lòt bagay. Ki bagay li di w ankò? Ki bagay toujou? Etan done m se yon grandèt nan bouk la. M ap tande w. Yon sitwayen pezib. Alò nenpòt sa k genyen, yo toujou rejwenn mwen. Yo pale avè mwen. Se gen de ti konsèy se mwen k ka bay yo. Al ba w tripotay, fèzè ankò sou mwen. Monchè, frè Jil vin kote w, en. Frè Jil di m yon seri de menas, yon seri de bagay l ap rankontre nan bouk la. Ok, ok, m dakò, m byen kontan. M byen kontan l di w sa. Li di m yon seri de bagay k ap fèt nan bouk la. Fò l fè pridan, fò l fè pridan. Pa respè ke l gen pou mwen. Avèk tou, li konnen mwen avè w se de konpè. M ap tande w. Nou leve ansanm nan bouk la. Se sa k fè l vin kote w, en. Ok, ok. Li di m sa k ap menase yo. Ou genlè ou konplis nan yo. Oh! Talè, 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 talè. E, m pa nan bouk konpè avè w la, bout sa, tande byen. Ou konnen w se yon moun, èske ou menm ou aksepte sa l di w la, si serye? Monchè, monchè, monchè konpè, depi nou leve nan bouk la, m konn ki jan de moun ou ye. Alò gen de bagay m toujou ap pale avè w, m di w pa rantre nan yo. Men m konnen. Ban m gade, èske pa yon lòt moun k ap vin la? Pase. Eh, konpè, lakou m se lè kote t sekirize, kote t gen prensip pou mèt pale. Pa gen afè, moun tande yon bagay li pale, se pou lanmò l. Tande. Yo souvan di raje gen zòrèy, men se moun ki ladan. M tande w. Alò m konnen depi lontan, ou pa nèg ki manyen frèt. Ou pa ti moso gason. Ou konnen m pa ti moso. Granmoun a granmoun, nou pa fè sa. Ou konnen m pa ti moso gason, ou konnen m pa manyen frèt. Se lè moun atake m, lè moun nan men k detè grenn yo. Mwen menm m wè bagay sa w ap pale m pou li a, mwen m pa nan bagay mi ye. De bagay misye w ap pale m, mwen m pa nan kaka bagay misye w ap pale m nan. M pa nan tenten sa. Wè lè m wè misye mwen menm, misye koupe wout pou m pase, m pa nan tenten a misye. Konpè, konpè. Tande byen konpè. Ou se mon konpè. Wi. Nou leve ansanm nan bouk la. M pi gran ke ou. Wi, wi. Sa vle di gen de konsèy m ka ba ou. Se konsa tou lè w pi gran ke mwen an, se pa tout bagay pou fè m tou. Fò w respekte divaj mwen. Se ou se granmoun, ou se granmoun, se granmoun. M ap tande w. Men konpè fò w tande m. Jil di mwen, menas sa yo, genlè se pou menm dosye tè a, menm dosye rès kòb la, ou pa vle ba li a. Ki kòb sa? Genlè se sa ki koz. Tande m, tande m, tande m. Ou mete avèk lòt moun. Wè mwen bay tè sa, m te gentan fin avè l. Wè si w konnen tenten bagay sa w vin pale avè m la, fot sa, mwen menm moun sa k m ap nan sa avè w. Konpè, konpè, ou konnen byen, e m poko fin gen ti moso lasante tout bon. M konnen w pa gen moso. E ti efò m ap fè gras a Enben lè w ap fè efò, w ap fè w kontwole tou sa w ap fè, sa w ap di tou. Ou pa kite moun vin ba w pawòl pou w vin kote m pou w vin pale avè m tou. Pa tout bagay pou w vin di m. Antouka, antouka konpè m vin la, m vin kote w antanke grandèt, pou m ba w yon konsèy, bagay frè Jil la, pou wè kòman ou ka mete yon lapè nan sa. Pou wè kòman ou ka abandone sa. Sa vle di ou vle ke pou m met lapè, pou m bay sa vag. Mete yon lapè nan sa. Si w ka abandone li, abandone sa. Paske frè Jil se la l leve avèk nou nan bouk la. Gen de bagay se pa nou menm ki pou fè yo. Pito se yon lòt moun ki fè. Epi si nou ka pote konkou, N a pote la, e la koukou. M di oke. E konpè Boutsak. Ou wè jou anvan m, e n leve nan zòn nan tou nou zanmi, nou konn al nan ti kradyè nou ansanm. Pale mwen de sa konpè. Nou fè tout ti jènjan nou ansanm tou. Ebyen, kòm yo di nan vi a, yon sèl tèt pa tribinal. Paske si se yon sèl tèt tribinal, m panse jounen jodi a, gen de moun ki t ap fèk, ki pa t ap nan prizon sa m tande toujou a. Ebyen, sa w tande byen, se ke misye li menm, li chwazi di sa pou vin pale avè m. Antanke grandèt, m respekte sa. Bon, m panse ke m ap eseye jere sa. Bagay misye a, m ap kite l. Men sèlman, frè m, m panse misye, m p ap atake misye ankò, oke? M pa nan atake misye, m t ap atake misye, se akoz de tè yo. Piske kounye a, misye t ap pale, m te bay tè a, m pa gen pwoblèm kounye a, ou di m poze. M ap bay sa vag. Men avèk kondisyon, mon konpè, pa gen kòb m ap bay ankò.